Yon nèg ki mande m si m ap New York pou 15 jen, bon, depi yo ban m tikè, yo ban m otèl, m ap la. Depi yo envite w, w ap la. Depi yo envite m, yo ban m tikè, yo ban m otèl, m ap la. Gen moun yo k pa konprann sa non, Pipo. E lè yon pwogram ap fèt ou pa la. Se pa. M konprann. Gen de pwogram k ap fèt ke m deside pou m la pa rapò a enpòtans ke m bay pwogram nan. Pa egzanp, pa egzanp, Zénith Paris, m te deside m la. Se mwen k mennen tèt mwen Zénith, paske m twouve ke se te yon evènman. Menm jan ke m te trè jèn, m te fè Zénith Tabou Combo tou. M te fè Tabou Combo l'Olympia. E mwen ki te mennen tèt mwen, paske pou mwen se de evènman. Èske w konprann sa m vle di w la? E lè yo te pale m de club Boston New Look la tou, m t al fè l. Èske tu vois? E, men an prensip, e nou pa gen mwayen, nou menm antanke jounalis, pou n chita n ap fè vwayaj epi n ap peye tikè, n ap peye otèl. Paske konkrètman, lè n deplase n al fè yon travay konsa pou n pot nouvèl la pou moun nan la ki anba live la, nou pa gon kòb nan men nou, nou pa gon kòb ki rantre. Donk, jan m toujou di a, m gen dwa pa fè kòb, men m pa ka pèdi kòb. Se pou sa m di w, gen de aktivite, si m gon envitasyon, kote yo ban m tikè, yo ban m otèl, yo pa byen peye m. Men omwen yo ban m tikè, yo ban m otèl, m ale, m asiste bagay la, m vini, m fè yon repòtaj, m pote pou nou. Gen de lè nou, mwen menm Alex, nou fè l ak kòb nou, men gen de lè tou, e chodyè a pa ka pote dife kay Lex la, li pa ka pote dife lakay. Donk, lè konsa nou poze menm. Nou pa anmède kò. Relax. Se sa. Se sa k fè pafwa gen yon wikenn ou ka wè m chita, men e pa pwogram ki pa gen, m pa jwenn envitasyon, m pa jwenn pèsòn moun ki ede m, m chita, m pa fè yon pa. E si m ap gade pwogram nan tou k ap fèt la, m pa wè enterè m ladann, epi pou se mwen k pral depanse, m chita. Pa egzanp, New Look, New York, Palladium, monchè m p ap ba w manti, m ta byen renmen ale. Paske Palladium, Manhattan, se yon evènman li ye, paske Palladium se yon gwo kote li ye. Depi lè Klass t ap jwe la, m te toujou di l, se yon kote ki se New York, li, ou kapab di li ekivalans a Zenith ye a Paris. Se sa Palladium ye, se ekivalan. Sa vle di ke se yon klèb ki gen yon gwo istwa ladan l, se lan klèb sa, se lan espas sa, si w vle, ke mouvman laten an kòmanse pran chè lan New York City avèk Tito Puente. E Nemours Jean Baptiste te jwe la tou, lan Palladium. E lè Nemours te jwe a, se la Nemours pral rankontre, si w vle, Tito Puente. E se aprè prestasyon Nemours lan Palladium ke Nemours pral antre an Ayiti avèk gita elektrik, avèk bas elektrik. Sa vle di nou gon istwa lan Palladium nan, tu vois. Donk se yon gwo kote, li gon gwo istwa ladan l. Èske w konprann? Donk, m trè kirye pou m wè sa Nu Look ta pral bay lan Palladium nan. E donk, si m jwenn yon envitasyon, m prale avèk plezi. E si gon kòb ki tonbe demen la, m ap di Lex ann ale. E si pa gen anyen ki tonbe la, n ap veye l sou YouTube la menm jan avè w. Se l ap sou YouTube. Bon, m poze w kesyon sa, Pipo, pandan n ap pale de envitasyon an. Sou ki kritè, kòm ou te pwomotè yon lè, oubyen manadjè, m pa konnen. Sou ki kritè yon pwomotè oubyen yon djaz oubyen yon moun k ap òganize yon pwogram baze pou l envite laprès oubyen pou l konn kiyès pou l envite? Bon, popilarite. Popilarite jounalis la, enpòtans li sou sektè a, enpak sa l genyen ka di sou sektè a. Èske w konprann? Epi seryozite jounalis la tou. Sa vle di mwen, m gon epòk yo te konn envite m nan tout aktivite, depi epòk ke m t ap travay nan yon jounal ki te rele Kitelmache.net, m te ekri, m te fè fotografi. Donk, alepòk, depi gon aktivite, n ale, n fè repòtaj foto, epi nou ekri atik. Sa pral esplike ke n te jwenn anpil envitasyon, ke se swa an Frans, ke se swa Matinik, Gwadloup, epi majorite aktivite ki t ap fèt lan Nouyòk ou lan Miami, yo te toujou envite nou, paske nou menm, nou te toujou gon travay ke nou fè aprè. Natirèlman, vin gon sòt de debandad ladann, kòm ti kote ke nèg yo li menm tèlman pou yo vann bagay la, yo envite tout moun nèt. Ebyen, yo vin rive yon kote yo sispann, paske non sèlman ekonomikman, li kase ren yo, epi nèg yo vin rann yo kont tou ke gen anpil nèg yo envite ki pa travay. Ki pa travay. Nèg la vini nan otèl la, se fanm li l fè vini, se moman sa ou wè y ap pot ti kantin diri pou li, fanm li ap sot toupatou. Se sa k fè m poze w kesyon sa a, wi. Èske l pa ta dwe se yon moun k ap itil event lan ou depanse pou envite? La lojik se sa tou. E dezyèmman tou, gon lòt tip denvitasyon. Pa egzanp, on en parlait l'autre jour pou festival ke w prale a la. A di ke yo gen dwa fè yon envitasyon. M kapab di Zafèm te fè yon bagay konsa. Zafèm te pratikman fè yon envitasyon pratikman a pifò jounalis, men l pa t fè envitasyon sou fòm ke l ap voye tikè, l ap voye otèl pou ou. Sa vle di li anonse w aktivite ap fèt, epi si w ap vini, li di w l ap kite pas pou ou, l ap kite aksè pou ou kòm jounalis. M panse ki nòmal tou. M panse ki nòmal. Non, si w ap vini, se pou mennen tèt ou. Se ou k pou mennen tèt ou. Se pou sa mwen menm, yon aktivite ap fèt, yo pa envite m kòm jounalis, m pa fache paske m konnen l gon kou. Li gon kou. Sa vle di ke pou nèg la, pou nèg ap envite 10 jounalis, w ap peye 10 tikè davyon, w ap peye chanm otèl pou plizyè nèg. Pa gen okenn mwayen pou l rantre kòb sa. Men èske l oblije konsa? Enben, se sa m di w, fò jounalis la kapab mennen tèt li yon seri de kote menm. E jan m di w li a, kontèks yo chanje, paske lontan radyo te konn voye w, gen de deplasman ke m te konn fè, pa egzanp, lè m al fè Tabou Combo o Zénith à Paris, se radyo Solidarite ki te voye m. Enben, si yon nèg ou gen medya w, medya w la dwe voye w, si w prale. Pa egzanp, Lex gen medya San Konplèks, si m ap sòti, medya m nan ap fè yon depans, sof ke lè m rive, m ap gon free pass. Wi, se klè. Se klè. Men se sa Altènativ Plis sot fè Zenith la. Li mennen tèt li. Se sa Altènativ Plis sot fè, m pa konnen, menm lè pa t gen yon evènman ann Angletè. Se nou k mennen tèt nou. Èske w konprann sa m vle di w la? E se menm jan kòmsi m ta di w, Karayib fè l. Lè w ap gade festival konpa, se vre ke gon partnership ant yo menm, men se pa kòmsi festival konpa peye tout pèsonèl Karayib la ki deplase. Èske w konprann? Konn gen de aktivite, Tele Nasyonal mennen tèt li, avèk El Señor, avèk tout yon ekip. Nan dènye festival ki te fèt, lè dat lanmò Mikaben nan, sonje? Enben, Tele Nasyonal te gen tout yon ekip ki te deplase avèk El Señor, avèk tout moun. Sa vle di medya voye jounalis yo nan aktivite, tankou lan Koup di Mond mèt la. Medya deplase de nèg ki pou al fè Koup di Mond. Se pa FIFA k voye tikè pou nèg yo menm. Sa vle di ke fò n kòmanse gen sa lakay nou. Donk se pou sa ke mwen menm, se pou sa m toujou di moun yo k ap swiv emisyon yo, sipòte emisyon yo. Pa egzanp, Lex sa gen etwal la, dat m ap gade Lex sa, pa gen moun ki voye yon etwal pou Lex. Bon, nou dekourajan tou menm. Non men se vre, nou dekourajan tou. Donk yon nèg chita la chak swa, l ap fè, l ap pale pou nou, Lex, nou renmen jan w ap pale a, n sesi sela, nou pa chèche konn zèl nèg la, nou pa chèche konn cash app li, nou pa chèche konn bagay, li pa gen bil pou l peye li menm. Èske w konprann? Men si kòmsi m ta di w, gon sipò nou te genyen de piblik la, brother, nou te ka al nan tout aktivite menm. Nou te ka al nan tout aktivite. Si w te gen yon rantre pou pèmèt ou peye otèl, peye dis, peye dat, okontrè l ap pran nou bokou. Paske mwen, je vais te dire quelque chose. Lè kòmsi m ta di w gon pwomotè ki envite m, mwen byen kontan. Men si m te ka rive yon kote kòmsi se mwen ki mennen tèt mwen tout kote, m panse ke sa ranfòse, si w vle, e kapasite w pou objektif, pou kritike nòmalman. Kèlkepa lè moun nan envite w la, e gon bemòl ou toujou oblije mete pa rapò a respè ke l ba w le fè ke l envite w la. E yon moun pa ka di w ke w pa ka fè l. Moun nan envite w, li peye yon tikè, li peye yon bagay. Si gon bagay ki pase wrong, lè w vin la, ou oblije chèche yon jan pou di l. Ou ka di verite a wi, men fò w chèche yon jan pou w pwoteje l. Ou konprann? Donk, gen lè gon ougan k tande w wi la. M pa konn si se ougan. Èske m byen wè? Se vre, monchè. Dat w ap pale la, misye voye 50 san pou ou. Misye voye 2 santim pou ou la. Bay piti pa chich. Misye voye 2 santim pou ou la. Bay piti pa chich. Non, men Lex, se seryezman. W ap fè yon emisyon konsa, mèt la. Chaje moun la dyaspora, mèt la. Fò omwen, aprè emisyon sa, direktè, pou pi piti w ap pran mason 100 dola etwal, mèt. Se yon minimòm sa ye. Èske w konprann? Depi se kote y ap pale de koze fanm ka sesi sela. E gade pou n gade kot moun sa ap fè kòb sou rezo a. Nou menm nou pa ka fè kòb non. N ap pale bagay serye, n ap pale mizik. Nèg ap fè n konpliman, men pa gen pèsonn k ap bay. Mwen wè medam yo k ap pale koze yo piti. Ou t ap wè sa ap limen tankou dife la. Wi, pou yo ka bay plis, montre plis bagay. Pipo, kòman w konprann yon nèg tankou m ki met nan tèt mwen, e si yon bagay serye ap fèt, yon event serye ap fèt, depi m pa jwenn yon envitasyon. E lè m di envitasyon, m pa mande w pou peye tikè m pou mwen, m pa mande w pou peye transpòtasyon m. Si w fè l, e m ap vin travay, epitou gen bagay ou ka mande m fè, m pa gen pwoblèm. E, men, envite m, paske w konnen se sa m fè, se yon pwodiksyon m, yo ta renmen m nan pwodiksyon nou. Envite m, ou ban mwen pas pou pwodiksyon m nan, m pa gen pwoblèm pou m vini. Men kòman w konprann mwen menm ki di, depi sa k ap fèt la, event la serye, ou pa envite m, m pa prale. Kòman w konprann sa? M pa dakò avè w. M tou ouvè kont avè w pou sa wi. Non, rezon k fè m di l la, fò w met nan tèt ou. Ou menm, ou se yon grenn nèg ki parèt a yon kamera k al fè yon repòtaj. Mwen menm, mwen fè pwodiksyon. Kòman w konprann mwen k debake avèk yon. Non, si w pa gen envitasyon, pa gen enterè al fè pwodiksyon. Enben, se nan sans sa m di w la. E mwen menm tou, m gon bagay nan mwen. Piske se sa m fè, lè m rive yon kote, m ap gade kalite sa k ap fèt la. M ap gad kalite sa k ap fèt la pou m wè e m pa vrèman gen anyen ladan l, mwen jis la. E m santi m regrèt paske m pa ka fè anyen. Pafwa m jis pa deside ale. Non, men m di w jan m santi m. Sa se jan m santi m, Pipo. M konprann jan w santi w la, men m konprann jan w santi w la. E menm jan yon jwè foutbòl k ap gade yon match foutbòl, li chita, li pa ka jwe. Wi, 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 m dakò, men enjoy match la kanmenm. Paske, enjoy match la, paske M te fè l nan Konpa Fest, m te enjoy li. Men, m pa kache di w, lè m ap gade kontni yo tou, lè m chita lakay mwen, m regrèt ke m pa t ka gen yon pwodiksyon. Monchè, monchè. Paske m konn, Pipo, pandan w ap pale, ou ka pa konn sa pwodiksyon an mean to me. Mwen, m konn sa l mean to me nan tout sans. Lex, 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 ou pa ka di m pa konn sa li mean to ou, m avè w tout lajounen, m konn se yon pasyon li ye pou ou. Men an menm tan tou, se lavi. Se pa tout lè ke sa w swete fè a ou fè l, paske ou menm gen de pwodiksyon w konn ap fè tou, epi gen de lòt nèg ki ta renmen l ak pa la tou. Donk se sa l ye, mwen menm, lè bagay sa yo rive, pa egzanp, mwen menm, e Konpa Fest, m pa t gen envitasyon. Menm pete yo pa pete l yon kote ou ban m santi. Men m te di w, fò m ale. Èske w konprann? M te di w, fò m ale. Non, m te tande w, m pa goumen avè w. Ebyen sa m di w fò m ale. Donk kisa m fè? Se Jean Marie Simon wi ki ban nou, ki ban mwen, ki fè m jwenn kat. E pa envitasyon m te gen. Epi mwen m achte kat pa m. Jean Marie fè m jwenn kat. Epi ou menm ou achte kat pa w la. Èske w konprann? E depi avan m te di w si nou pa jwenn misye, n ap achte. N ap vini, n ap achte kat nou devan gichè a nou te. Wi. Men yon evènman konsa, e menm pou moun k ap swiv nou yo, nou oblije prezan. Pipo, pa t dwe di kiyès ki ba w kat la, non, paske si. Oh, men poukisa m pa di non? Non, men kounye a w ap fè nèg la pa jwenn ekstra kat ankò. Si yo pa vle w nan bagay la, yo panse Jean Marie pral ba w kat, yo kapab ba l ekstra. M pa kwè se yon pwoblèm nèg yo gen avè m ki fè yo pa envite m non. Bon, sa ka rive m pa Pipo, Pipo, ou pa ka Philippe Saint-Louis nan Florid la. Konpa Fest ap fèt nan Florid la, ou pa jwenn envitasyon pou di se pa yon pwoblèm yo gen avè w. La a, ou mèt pa di l, mwen menm m ap di l. Se yon pwoblèm li ye, Pipo. Ou menm ou ka pa, non, ou ka pa di l, Pipo. Ou ka pa di l. Men, m ka konprann Lex pa jwenn li, l pa yon pwoblèm. Men Philippe Saint-Louis, nan Florid la, atè a la a, Konpa Fest ap fèt, Rodney Noël oubyen Guy Wewe pa bay Philippe Saint-Louis yon envitasyon, se yon pwoblèm li ye. Ou ka pa ka di l, men mwen m ka di l, mwen menm, mwen di l. Ou pa ka met Guy nan pawòl la. Non, Guy ladann. Guy ladann. Guy ladann. Okontrè, okontrè, kote Rodney te ka fè yon ti, paske li tèlman gen bagay pou l fè, li tèlman gen bagay nan tèt li, li gen Guy pou jere pati sa a. E sa k fè mwen menm, m pa, ou wè, m ap pale avè w la, la, m pa vrèman lage l sou do Rodney. Men Rodney, pou sa Pipo ye a, li te dwe, at least yon lè, li te di, mesye, pa bliye Philippe, non. Non, mwen menm, m pral di w, mwen menm, m pral di w, ou wè nan sans sa, m konprann sa w ap fè a antanke zanmi, pa respè. E pa antanke zanmi, non. M pa fè l antanke zanmi, non. M ap fè l antanke medya. Bon, whatever. Philippe Saint-Louis dwe, sitou ou nan, ou lòt bò, ou pa mande transpòtasyon, ou pa mande otèl, ou pa mande tikè, ou pa mande anyen. Jis media pass la, mesye. On envitasyon bay nèg la media pass la, ou pa bezwen peye l. Pou Philippe pa nan lis la, mesye. Gon epòk li te konn envite m, monchè. Anben, sa m di w gon pwoblèm. Anben, gon pwoblèm. Si nèg la te konn envite w, kounye a l pa envite w, gon pwoblèm. Non, men m p ap fòmalize m pou sa. Ou menm ou p ap fè l, men mwen m ka fè l. Wè, lan stad mwen rive, Lex, kòmsi lè m di lan stad m rive a, se pa lan sans m rive yon gwo bagay non, men lan stad m rive lan vi m, lan kafou m rive lan vi m. Gen de bagay yon moun pa fè, m just pa care. Li pa deranje m nan anyen. Enben, se sa k fè m care a mwen menm. Se sa k fè m di l la, wi. M just deplase m ale, m ale. Bon, se mwen menm, m di l, mwen, misye se yon gwo evènman l ap fè, e m gen anpil respè pou misye pou sa l akonpli nan biznis lan. Bon, si pou une raison ou une autre, misye pa envite m, bon, se pa la fin du monde. Se sa k fè m di w se pa misye m plis, se Guy m kritike pou sa.